jisteman sitiyasyon peyi a retwouve l la jodi a, pa gen moun, kèlkeswa moun ou tande a ki pa bezwen yon souf. Tout moun bezwen rale yon souf. Men malerezman pou laplipa, yon ansanm de gwoup anndan peyi a, yon ansanm d'Ayisyen, se pitit lejitim peyi a, gen fason pou yo wè l. Ou pa ka retire sa nan men yo. Ki kwè ke solisyon an gon jan ke l te ka, e nou dakò, dayè nan Mikwo Verite nou eksprime pozisyon nou sou sa deja. Men malerezman se la n ap rive, e reyalite ke nou ladan l jodi a, nou bezwen kout men. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. Donk aprè tout goumen sa yo, e pa bliye m te di nou Kenya gon grenn bagay ki enterese l, se lajan l. Se kale l kòb li. E se pa san rezon si w wè yo t ap trennen pye, trennen pye konsa. E nan lajan an yo kwè. E dayè, yo te fè sòti piblik sou kesyon an pou di kòb sa a pou mobilize pèp lakay yo pou yo konsyan de enterè ke yo gen nan sa a. Se yon kòb ki pral devlope peyi yo. Yo te di sa. Se pòte pawòl la ki ofisyèlman lage l konsa. Se yon kòb ki pral devlope peyi yo. E nou wè sa, le prezidan William Ruto sot benefisye la. Se yon bagay anraje wi Lèzetazini Damerik avèk sa vizit. E se sou do Ayiti. Pa bliye sa. W ap pale de plis de 15, 14 elikoptè ba anraje pou lame peyi l. Plis de 150 machin blende pou lame peyi l. On envestisman sou 5 an, nenpòt 15 milya, se pa de lajan ki kapab devlope peyi l, ki bay jisteman Kenya yon lidèchip sou kontinan afriken an nan moman n ap pale a la, ki pa piti. Ou kapab wè l. Diplomatikman, nèg yo pran fòs, e sou le teren, politikman, Kenya vle di sa l vle di a avèk kesyon sa yo. Ou kapab wè l sou diferan fòm, pa gen pwoblèm. Men kisa Kenyan yo vle montre nou tou la, yo wè tout sa y ap fè, se pou peyi yo. E sa n dwe wè. E sa, ou konn al kouri di, ay, mesye sa yo lajan yo renmen plis, men kisa yo wè ak lajan? Se devlope peyi yo. Se peyi yo. Se sa pou nou wè tou nou menm. Se pa ou ki enterese yo. Nou dabò. Se pou nou wè peyi a dabò. Si w ap enterese, w ap vin aprè. Wi. Men se Kenya an premye. Kenya an premye. Paske kòm otorite Kenya, yo la pou yo vin sèvi peyi a. Sèvi peyi yo. Wi. Se sa ki enterese yo. E sa k fè, malgre tout sa k te gen la a, te gen trennen pye pou yo vin ann Ayiti. Paske kòb la potko klè. Wi. Se lajan an ki enterese yo, lajan enpòtan pou yo. Ya gen si w se nwa, ou se afriken parèy yo, pa gen bagay konsa la. Non, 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 lwen de la. Pa gen bagay santiman. Bagay santiman, fratènèl, on n'est pas là. Se lwen de la. Se bagay peyi k ap regle.